Tout estati, tout tablo, tout èv, yo gen yon objè de senbolism ki degaje ladan l. E atravè, ebyen, tout moun ki nan semyotik, ki nan siy, kapab chita anndan yon chema dentèpretasyon. E atravè, gen yon entèpretasyon ki chita sou yon baz, nou te ka di ki mistik, e gen yon entèpretasyon ki ka sou yon baz teknik. Nou ka di ke, piske se nan goumen nèg yo ye, nèg yo chwazi tout batanklan, tout outi de gè yo, e sela, sa se yon outi de gè. Piske nou te fè de seremoni, atravè ide fòs nou, atravè sa ke nou atache n de li, ki se vodou a, yo menm tou, yo fè l atravè chema lide fòs yo, yo di ke se sa se sen patwon yo, yo mete l as avè nou. Men gon lòt entèpretasyon ki plis teknik. Yo ka mete l la antanke bagay mistisism, men sèvis sekrè Repiblik Dominikèn tou gen dwa mete kamera ladan l pou yo swiv, pou yo swiv tout sa ke n ap fè, tout jan ke nou konpòte, tout ti bagay ke nou di. Paske, anndan yon bagay konsa ke nou pa, ke o prim abò nou pa t konsidere l te dwe gè, men yo menm yo fè l tounen yon gè, paske yo pa vle ke nou menm tou, yon rivyè ki pataje, yo pa vle ke nou menm tou, nou antre, nou fè itilizasyon de li, de sa, du fèt ke avan tou, otorite nou yo te siyen des accords bidon, bidon je dis, pou ke nou pa t antre lan pwodiksyon, pou ke nou pa t antre lan vann, se achte pou nou te achte. Men nou siyen akò avèk nèg yo, Preval sitou, siyen yon akò avèk OMC ki rele plan de sauvegarde. Nan plan de sauvegarde la, Ayiti pa dwe pwodui pou l al vann. Paske nou pa gen yon mache bilateral, yon echanj bilateral avèk Repiblik Dominikèn, nou gen yon mache inilateral kote n ap resevwa sèlman. E peyizan yo la, moun kannal yo, moun KPK yo, fout non sèlman Leta yon gwo kout souflèt lan fèy bèk li, Leta, Leta dyòl bòkyè sa pou m mye di biwokrasi etatik la, e yo bay ekstèn nan ki se pi pre yo a ki se Repiblik Dominikèn, e menm lè milti entènasyonal nou fout souflèt sa. Ebyen, yo konsidere se yon gè ke li ye. Pou ke yo ka antre nan gè la, nan batay la, yo chwazi plizyè opsyon. Yo fèmen fwontyè, sa ki pa mache. Yo menm oze travèse la, sa ki pa mache 7 novanm. Kounye a yo itilize objè de mistisism youn, men fò n pa pran sèlman nan objè sa, m di w piske se gè, gen gè de lenfòmasyon tou. Gen enfòmasyon e kont enfòmasyon. Sètadi, chak grenn enfòmasyon ke yo jwenn, chak grenn bagay ke yo jwenn, li se boul lò li ye pou yo. Se sa kè m di, li ka non sèlman bagay mistisism, kote nou di se sen, se bagay, men li ka objè de teknoloji tou. Ou menm k ap fè obsèvasyon, e nan dimansyon espirityèl, mistik, pwobableman sen an li menm li genyen. Donk, pou ki rezon se chwa sa a yo fè, yo pa fè yon lòt chwa, daprè ou menm? M di, li anndan ide fòs yo. Men mwen menm pou mwen, m plis pa kwè nan bagay sa yo. M pa kwè ke kwè ladan, men lefèt ke m pa kwè, m pa ka lè m ap pale pou m ap mete kwè pa m nan sou li. Men entèpretasyon li dwe di pwen de vi etnografik, li dwe di pwen de vi chema de panse moun yo, sa ki nan zo kòlòs bwa tèt yo. Sa di, depi lanwi dè tan, lè yo te rann nou esklav, yo te toujou mete anfas nou, e menm lekòl nou yo mete anfas nou, ke nou dwe kwè nan bagay sa yo. E se bagay sa yo, si n pa fè yo, nou pral nan paradi oubyen nou pral nan lanfè, yo ka pini nou, yo ka modi nou. Men, a byen konsidere, tip de moun yo gen devan yo la, k ap fè travay sa yo, pa nan bagay sa yo. Yo fè yon rejè deja sistematik de bagay sa yo. Fè ide fòs yo se lelan desalinyen. Lide fòs yo se le vodou. Kisa vodou a ye? Se eleman natirèl yo bay tout bagay yo, lwa yo, tout bagay yo, sous dlo yo, pye bwa yo, tout prensip, tout respè ki dwe genyen. La ke lè yo te konn di les Indiens adoraient toutes sortes d'objets, mwen m pa nan adore, se konprenè e viv an amoni avèk lanati. Olye se yon animis, men se pito yon chema biyodivèsite kote yo an kontak avèk nati a e se sa ki Ayiti pa gen gwo polisyon nèg yo genyen yo. Sè a di menm Dominiken yo te dwe kontan wi travay sa k ap fèt la. Paske se yon travay ke nou fè pou zile a. Yo te vle se vann pou yo vann nou sèlman. Se ti yo pa menm ka fè mango fransik. E se de plant yo pa menm ka fè. De se fèt, lè Ayisyen ap travay, nou travay pou tèt nou e pou yo tou. Ki apwòch, daprè ou menm, sosyete ayisyèn nan ta sipoze genyen pa rapò a ka presi sa a de sen sa a ke Repiblik Dominikèn vin mete anfas kanal la? Rapport de rejet. Choute bouda tout ide ki ka pèmèt nou zonbifye. Choute bouda tout ide ki ka foure konplèks de peur et d'obsidional lakay nou ki pou anpeche nou travay. Se KPK li ye. Sa di, nou gen pa nou. Si yo gen sen, nou menm nou gen papa Desalin, nou gen lwa yo, nou gen zansèt yo, nou se gen nati avè nou, se sa k fè n p ap pè yo. Kijan n ta sipoze materyalize rejè sa a epi enpoze mòd de panse pa nou? Nou, sa k fè m di w, peyizan k ap travay la yo, yo pa anndan panse senkretis nan. Yo konnen se lwa yo, yo konnen se Desalin, yo konnen se zansèt yo, yo konnen se Kapwa Lamò. Yo konnen se Gwawon Tonè, yo konnen se nèg ki te goumen yo, e yo konnen ke se sou tè Amerendyen yo ke yo ye, yon tè beni, yon tè ki renmen latè. A chak fwa nou renmen tè a, nou renmen sous dlo yo, nou renmen pyebwa yo, panse espirityèl la li plis avè nou, se yon alma mater ke nou dwe adore, se yon alma mater, tè nou isi a la, se li ki ka ba nou manje, se li ki ka ba nou abri, se li ki ba nou lè, se li ki ba nou tout sa nou bezwen, se sa k fè. Lide fòs sa ke n genyen an, li kwape vye lide pa yo. E bò kote Leta ayisyen pou n fini, èske w panse gen yon atitid yo ta sipoze genyen? Pa ka gen Leta ayisyen. Pa ka gen Leta biwokrat sa, paske se yon Leta anti-nasyon. Se 3 gwoup moun k ap fè bagay la wi. Se premyèman peyizan yo, dezyèmman dyaspora yo, avèk jenès konsyant e konbativ la wi. Mwen di jenès konsyant e konbativ, Se pou di se pa tout moun yo. Se pa nèg ki gentan nan chawa pete yo lè m ap di jenès la. Se yon tip de moun ki pa fin lese yon glouti nan malpwòpte k ap fèt la la. De ce fait, Leta a, sa k la a, nou dwe choute bouda l pou n fè yon lòt Leta. Men e si toutfwa n ta gen lòt Leta sa ou panse a, kijan l t ap reyaji daprè ou menm? Li t ap reyaji, mete l ansanm avè nou. Mete l ansanm avè nou, di n pou yo fè konba, konba diplomatik la. Di n pou yo fè konba ki dwe, sa Ariel ka fè? Ariel se tchoul yo, se menm leta nou an ki te siyen clause de sauvegarde. Ebyen, se kwape clause de sauvegarde la, di ke Ayiti, Ayiti antre nan yon lòt pèspektiv, nan yon lòt pèspektiv pou l granmoun tèt li du point de vue nouriti, pou l granmoun tèt li du point de vue commerce.